nan peyi sa la. Terib. Bon, y ap pale de yon dosye de trafik ògàn, menm si Leta ayisyen pa dokimante, donk DCPJ pa travay, Leta pa mete mwayen pou DCPJ travay, pou mennen ankèt, pou konnen kòman jèn fanm, jèn gason ap disparèt, timoun ap disparèt. Sa yo jwenn lè yo jwenn yo, yo pa gen kè, yo pa genyen ren, yo pa gen fwa. Sa k pase? Èske vrèman genyen trafik ògàn k ap fèt nan peyi a vrèman vre? Kisa Leta ayisyen di nan bagay sa? Yo pa di anyen. Kisa moun, fanm avèk gason k ap fè politik nan peyi sa? Kisa yo di nan dosye sa a? Sa montre nou pa renmen pèp la. Nou pa renmen pèp la, se afè pa nou n ap regle. Nou pa renmen pèp ayisyen. E nan nò la la, nan Okap Ayisyen, yo fè konnen ke rezo trafik ògàn nan, li Okap Ayisyen. Byen ke pa gen yon dokiman, m p ap twò opine de sa. Men, de tout fason, Leta ayisyen, DCPJ, ta sipoze mennen yon ankèt pou konnen kòman moun ap fè pèdi nan zòn Lenbe, Limonad, tout zòn anvwazinant yo la, kòman sa ap fèt? Sa k pase? Se pèp ayisyen pa kapab ankò, mesye. Pèp la pa kapab ankò non.